Biyografi Izolan! Tout sa n pa t konnen de li, nou pral konnen yo. Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a nou chwazi fè videyo sa pou ou, pou nou kapab fè w konnen anpil bagay de atis Izolan ki se yon gwo bout tonton rapè ki fè non l nan NGMay la deja. San nou pap pale twòp, n ap obsève yon ti poz, n ap retounen, kote ke ou pral dekouvri anpil bagay ou pa t konnen de Izolan. Ki kote li te rete e ki kote li vin rete, ki kote l ap viv, kòman l ap viv e konbyen kòb li genyen, kiyès ki manman l, kiyès ki papa l. N ap obsève yon ti poz jan n te di l la, n ap retounen pou plis detay. Nou retounen aprè poz la, pandan wap gade video sa, nap mande w pou abòne, like, kòmante, pataje, subscribe si w an anglè, s'abonner si w an kreyòl, suscríbete si w an espanyòl. Kote w soti a pa anyen devan kote w vle rive a. Izolan tout moun konnen se yon gwo atis. Vrè non misye, sa ki sou papye ofisyèl leta a, se Jean Léonard Tout Puissant. Li fèt nan Akayè 24 desanm 1982, li se youn nan rapè ayisyen ki fè non l, ki kite mak li nan mouvman rap la. Oubyen m ka di rap kreyòl la, tout moun ki viv aprè l ka temwanye kòman l te ye. Li soti nan Mas la, baz li se te bò lise Tousen, rive zòn plas Jeremi ri Nikola. Li pa t janm konplekse e li toujou la pou l defann moun nan tout sans. Si goumen rive l ap goumen. Anpil moun ka sonje bif Alpha ak Lise yo. Li se youn nan moun ki fòme Barikad Crew, BC nan ri Nikola, plane tenis, rad. Ak lòt choz pou antre nan estidyo pou bay pèp plezi. BPC se konsa yo te konn rele blòk la. Anpil gwoup te vin pran nesans, nou ka sonje kèk gwoup ki fè sifas. Magic Click, Pick Up Click, U17, Anbasad Camp, Zo Blood, Blood Camp elatriye. Izo te travay avèk anpil vi pou l reyisi karyè l nan endistri mizik Ayiti a. Te gen anpil kritik akoz li se nèg geto, paske l pa rive nan dimansyon inivèsite. Bouch pwenti, swadizan li pa konn pale, men depi yo met Izolan afiche nan yon pwogram, pa gen kote pou pike epeng. Nan fè kolaborasyon ak lòt atis sitou sa ki nan gwoup Barikad, Izo vin gen anpil siksè e tout kote ap site non l. Li soti anpil mizik, nou pa bliye mizik li te fè ak Mikaben lan. E nou ka konte Izo kòm youn nan atis ki gen anpil mizik ki fè it nan em la. Izolan pa sèlman yon atis, li se yon mak. Depi li sou yon mizik, li mèt di sèlman oyè oyè. Mizik sa pa ka pa rive lwen. Se nan konsa, li te bay anpil jèn atis vizibilite, Blaze One, Fatima, Buzz. Men depi kèk tan, misye lage l nan lòt bagay ki pa mizik. Li deside kreye lòt biznis, sitou nan Akayè, kote li soti a, moun kote sa renmen l anpil. Li vin prezidan klèb Akayè foutbòl la, epi klèb sa vin chanpyon chanpyona premye divizyon an dènyeman, li sot fè final louvèti chanpyo sa ak Vyolèt aprè yo vwayaje pou yo al jwe demi final Concacaf nan peyi Costa Rica. Malgre deblozay yo anpil moun te etone sou kalite moun Izolan ye li vin prezidan responsab. Li motive klèb li prezidan ladann lan, li montre li gen matirite e moun yo te di ki pa konn pale a. Tout medya te vle ba l entèvyou e genyen ki te jwenn li e yo pa t regrèt. Izo gen pitit e li pa abandone pitit li. Li se yon papa responsab. M panse Izo se yon modèl pou jèn ki vle reyalize rèv yo. Boutofen, Izo te gen anpil kritik sou do l. Li se nèg andeyò, nèg geto, li pa konn pale fransè, fraz mizik li yo san nanm. Anpil fwa, yo bòykote l sitou lè li potko moun li ye la. BC te al jwe yon kote se nan mouda bikòp, se nan mouda pikòp la tout atis yo te ye. Lapli te bare yo, men kounya tout nèg sa yo gen machin pa yo. Pa gen yon fwa nan lavi Izo li te janm dekouraje. Kounya lavi li stab. Se te tout sa nou te gen pou nou te pataje avè w nan videyo a. Si w gen yon bagay ou anvi di, ale nan espas kòmantè a, kite yon kòmantè. Epi like videyo a si w renmen ide a, pataje l bay tout kontak ou, fanmi w, zanmi w, pou yo kapab konnen chanèl sa. Ayiti se pa m, se chanèl pa w, se chanèl pa nou tout li ye. Bon jan enfòmasyon. Mèsi.